Abòne, pataje avèk Enjoy Ken. Jodi a nou pral fè yon dekouvèt sou la République Dominicaine ke nou menm ke nou ta fè sou le prezidan Boyer, nou fè 22 zan ke nou t ap dirije peyi sa. Nou pral gade avèk nou, avèk atis lan, Tito Zenith, ki pral temwaye fason l wè peyi sa. Li gen wè Uber, Uber Eats. Li se yon peyi k ap fonksyone. Ou wè ki rekil ke Ayiti fè. Mauvaise gestion de la part des dirigeants haïtiens ki kenbe peyi sa jiskaprezan nan labou, nan kras, ke Ti Joe k ap temwaye kòman li wè peyi sa, yon ti kout vizit li te fè nan peyi vwazen. Nan kalite, ki kalite dirijan ke peyi sa genyen, asavwa Ayiti. Èske se vrèman de dirijan ki genyen e kòm youn nan moun yo te di, èske youn nan dirijan sa yo pa pran kwomozom pou gade kòman peyi sa k ap devlope, yon peyi ke nou te okipe, ki deplase nou. Nou pral swiv avèk Tito Zenith, fason l wè Repiblik Dominikèn k ap fonksyone 24 sur 24 pa rapò avèk Ayiti ke mesye yo kenbe ki pa vle fè yon pa. Èske, daprè Tito, èske yo pa santi yo wont? Pa gen yon bon lopital. Tout bagay nan peyi a kraze. Nou pral swiv ansanm avè nou pou plis detay avèk Tito Zenith. Avan sa, n ap mande w ka kontinye abòne, pataje chanèl la, subscribe chanèl la. Enjoy Ken. Chanèl pa nou. An nou swiv. Retounen pou ti kòmantè. Mesye bagay sa revoltan wi menn. M pa konnen si nou pa gen nen nan figi nou kòm pèp menn. Se kòmsi m ta di w nou pa konn wont menn. Dirijan politik, elit ekonomik nan peyi mesye. Men sa Sendomeng ap remèt nou la menn. Peyi a gen tout bagay ladann. Li gen Uber, li gen Uber Eat, McDonald, Domino's, li gen tout kalite bagay. Airbnb, lotèl ap pouse nan peyi a chak fwa w vini men nou yon bagay diferan menn. Gade gen sikilasyon nan peyi an. Gen 100 000 klèb, gen tout kalite moun, tout kalite ras la a mesye. Nou menm y ap vann nou nan Karayib la kòm ti nèg ki pa vle wè blan. N ap fè konkou milat, nèg nwa, nèg anwo, nèg anba. Kiyès k ap kraze plis, kiyès k ap detwi plis, kiyès ki pi move. Nèg Latibonit pa jwe, nèg Okap e nou k pi bon. Nèg Jakmèl se nou k pi sesi. Nèg Leyogàn nou menm nou pa jwe. Yeah, men y ap vann nou non kon peyi k pa vle wè blan epi la gen tout kalite ras ki vin envesti la men. Menm bagay la rive m Bahamas lòt jou, menm bagay la rive m Barbad, mwen menm kòm atis k ap vwayaje epi m ap gade, chak fwa m lonje paspò ayisyen m nèg yo di m mwen pa ka ayisyen paske ak kòman m fè koulè sa epi m ayisyen. M oblije mande moun yo si nan tout peyi pa gen tout koulè. Nasyonalite. Ameriken an gen black, li gen arab, li gen tout kalite bagay lakay li nèt. Se yon sèl bagay ki genyen, moun yo panse peyi a an biznis. Nou menm n ap fè konkou kaka. Kite moun manipile nou, jwe avè nou, jwe a entelijans nou, jwe a kapasite nou kòm pèp. Pou yon peyi yo pa ka tann kilè pou yo di w, pou nèg la, pou nèg la, pou nèg la bon li menm fò l detwi w. Fò l joure w, fò l desann ou. Fòk se li k pi bon, se li k pi dis, se li k pi. Men peyi. Men e Sendomeng mesye. Oh nan gad! Bon, kilè n ap fè konkou bèl la menm? Konkou e nou k gen pi bèl wout, konkou e nou k gen pi bèl otèl, pi bèl bilding, konkou e nou k gen pi bèl moun, pi bon moun. Kilè n ap bon moun kòm pèp? Yo chita la y ap fè nou fè kaka menm, plede touye frè nou menm, plede. Krim ap fèt nan yon peyi 24 sou 24, san ap koule 24 sou 24 nan yon peyi, bal ap tire 24 sou 24 nan yon peyi. M fè pati de yon jenerasyon k pa janm anpè menm depi 86 bal ap tire nan yon peyi. Zenglendo touye papa m. Men, mesye, se yon bagay, li fristran wi mesye. Li fristran menn, li fout ou tèt anba kòm moun menn, kòm pèp menn. Ou gon paspò k pa vo anyen. Epi se sa k egzanp lan menn, n ap fè konkou nèg Leyogàn, nèg Okap, nèg Leyogàn pa nan kaka, Nou menm nou pa nan dis, nou pa nan dat. E nou sesi, nou sela. Nou kanpe dèyè yon pakèt salopri y ap manipile nou menn, fè nou fè kaka menn, vann nou kòm kanibal. Boule moun, touye moun, kraze bagay moun. Men.